cheri, ou pa t dwe pou te rele m. Ay, cheri, m pa ka viv san ou menm. M santi m gen tout pwoblèm, m santi m malad lè w konsa. Ah, cheri, m konnen sa, ni mwen tou. E m renmen w anpil. Wè mwen, m pa konnen, genlè Bondye ki voye w pou mwen nan vi m. Ah, ou konnen. Ou menm m wè w se tout pyès ki enpòtan nan vi m. Ou wè, malgre m konnen fò w ta jalou, wè m fè tout sa ki depan de mwen men m vin wè w jodi a. Ou pa bezwen di m non, cheri. Wi, paske m renmen w, menm lè m ta mouri m pa. Yo, talè m ap rele w baz, talè m ap rele w menm. Malica, sa m wè nan kay la la? Anyen non. Ou ap sote, kisa m wè a, kisa m wè a, ki nèg sa, sa nèg sa vin fè la? Kiyès li ye? Ki nèg nèg sa ye? Reponn mwen, pale avè m, ki nèg li ye? Cheri, bagay sa ap peze anba vant mwen la wi. Kisa m wè la, kisa m wè la, èske se abitid sa m ba ou la pou depi yon moun vin lakay ou, pa bezwen ap sote, depi yon moun vin lakay ou fò w pran chèz, antre nan chanm a moun nan. Si nou jwenn pou n al sou kabann bòfrè, antre tande frè m. Ok bòfrè. Konprann? Si nou jwenn pou n al sou kabann, degaje nou tande. Ok, pa gen pwoblèm. Eben ok. Wi. Ey, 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 ey! Ki laj ou? Ki laj ou? Ki laj ou? Ki laj ou? Konbyen ane w gen ou menm? Konbyen ane w genyen? 30 ane w genyen? Ou gen 30 tou? Anben, m ap tire youn ladan yo wi, di m non de a kiyès m ap tire ladan yo la. M bezwen youn pou m tire ladan yo. Manzè pou m tire? Ah, e vre, e vre, lè m di w, lè m di w pran pawòl mwen. Lè m di w pran pawòl mwen. Ah, touye kaka, tande, lè m di w pran pawòl mwen. Wa kaka. Nou konnen kolòn mwen e patnè m, fòk m vin ba w dyalòg la men. Tankou lè w pran yon fanm, yon fi nan men w k ap twonpe w men, kisa w fè pou li menn? Si w ou ta gon fanm avè w, yon fanm a yon moun li wè l ap twonpe li, touye kaka w fini. Touye kaka? E touye kaka w fini. Men, w a fè, w a rache sèkèy pou sè w la. Pou sè m nan? W a rache sèkèy pou sè w la. W a fè antèman tou. Oh! Sa w di la? M poko pou achte antèman pou sè w la, m pral touye sè w la. Sè w la ap twonpe m patnè, m pral touye l. W a fè antèman pou sè w la patnè. Oh. M tou ba w kòb la baz. E kisa w di la menm? Sa misye di la? Sè m nan?